Afè l la pa anfòm. Jan l te fèt lè l te fèt fèt la, depi lè yo t ap fè, lè yo fin fè l la, m pa te la pou lè a non, men m te aprann moun ki fè l la, li di kou l gen sizan, l ap vin rechanje l, paske l konnen l pral gate. Men sizan an menm gade m lè sizan an pase, m va wè l, yo fè plizyè kou wè fò sa yo mete, paske la, li pa bon ditou, ditou, ditou. Paske la merite chanje, li pa bon. E anpil moun k ap pase sou li, yo pa santi yo alèz ditou. Men m pa janm ka santi m alèz si m ap pase. Ankò, depi laba se sa m ap kenbe. Lè l te fèk fèt, m gen dwa kouri sot laba sa. Pou kan m rive la a m poze. M kouri sot la, kan m rive laba m poze. Paske lè a l te anfòm. Enben kounye a la l pa anfòm. Si y ap vin fè yon chanjman ladan l, yo merite fè chanjman an kareman. Se sa k pou mete l alèz. Depi yon lide pou yo repare l la, monchè, li ta byen bon. M byen kontan.